Ke pastè Ayiti yo, ke mesye, ke nou sispann batay kounye a, youn ak lòt, ke tout pastè ann Ayiti yo regwoupe nou pou n konbat mal ki kay prezidan Jovenel la. Ke tout pastè Ayiti, menm nan dyaspora, se pou n di non, sa p ap pase. Se pou n di non, sa p ap pase. Se pa omoseksyèl nou bezwen, se wout mwen bezwen. Amèn. M bezwen wout ki sot Karyès al Lagonav. E pa omoseksyèl m bezwen. E pa lesbyèn Jovenel pèp la bezwen. Sa se imoralite. Sa se malpwòprete. Se pou fè lerès la kanpe. Se pou l di non Jovenel. Sa p ap pase. Se pou nou di non anbasad di Kanada. Ranmase vye drapo fatra w la ki devan anbasad la. Sa p ap pase. Ayisyen se yon pèp moral. Nou malere se vre. Yo vòlè richès nou. Se yo k rann nou pòv. Nou moral. Nou pa dakò omoseksyèl. Nou p ap janm dakò l. Non! M di non a lomoseksyèl. Non! Se pou Ayisyen kanpe. Se pou yo di anbasad Kanada ranmase drapo la. Se frekansite. Ou pa ka met drapo omoseksyèl sou sòl ayisyen an. Ou pa mèt peyi a Kanadyen. Se pou yo fè Kanadyen remèt li. Kèlkeswa moun la pa kontan, afè gade w. Je suis haïtien et un prophète de Dieu. M gen dwa, ou mèt di m nan politik, wi m nan politik. Peyi m menase. Amèn. Danyèl te Babilòn, Danyèl te nan politik. M gen dwa konbat mal la. Li pa posib pou prezidan pran lwa pou l ba timoun 15 an dwa pou yo pran gason. Non prezidan, ou se imoral. Non prezidan, ou bay moun dwa pou yo kouche ak bèt, kouche ak chen. Levitik di non, on ne couchera pas avec un homme comme on couche avec une femme. Non prezidan, ou se yon imoral. Non. M p ap dakò lwa.